Kominike, kominike. Kominike, kominike. Yo fenk voye yon nòt de près ban mwen la. Yo fenk voye di m konsa la ke wè pa wè, wè pa wè, Laurent Lamothe pou 2016 la. Nòt de près la di, si nou vle, m ap li pou nou, Etwaye zòrèy nou pou n ka tande l. Si nou vle Ayiti vanse jan l koumanse vanse a, anben, nou konnen l deja, se vote Laurent Lamothe. Si nou vle peyi n gon lòt vizaj menm jan l koumanse genyen l lan, se vote Laurent Lamothe, mezanmi. Se konsyans nou wi Ayisyen. Se konsyans nou wi ki pou voye ti peyi sa pi wo. Se pa chita ap fè yon pakèt demagoji nan peyi a epi pou nou konnen nou vle refè n retounen dèyè kote n te ye ankò a non. Se devan wi nou vle pouse nou menm. Se devan wi n ap pouse. Si n pa wè sa, monchè konnen nou merite yon gwo linèt ak yon gwo gwo tonton vè ladan. Laurent Lamothe pou 2016 mezanmi. Tout moun, youn di lòt. Pote kole, men kontre, tèt kole. Youn di lòt, Laurent Lamothe 2016, wè pa wè. Nou pa vin ap radote la a, nou pa vin ap ranse la a. Se kanpay nou, kanpay Laurent Lamothe, nou kòmanse ap mennen depi kounya. Si ou menm, ou kite y ap pran, y ap ba w yon 1000 pyas, yon 500 pyas, pou al fè tenten, anben, lapolis ap jwe nan mouda w nèt ale. W ap bwè dlo piman jiskaske w fou. Kite peyi a mache. Yon peyi ki deja ap vanse, deja sou wout de devlopman. Nou kouri dèyè Lamòt, li menm ki t ap fè yon pil bèl travay nan peyi sa a. Ayisyen, nou pa gen bon sans. Nou san sans. Nou pa konn lè moun fè byen pou nou. Moun ki fè byen pou nou an, se li n mòde pi di. Fè m kòmanse fache. Ayisyen. Li lè li tan pou n konnen ki moun k avè n. A kiyès n ap mache? Ki kote w kanpe? Nan ki bò w ye? Èske w nan bon bò a? Menm jan eleman sa di, avèk pil rak raje nan tèt li a, ki bò l kanpe li menm? Don Kato, kote w ye? M panse w lan move bò a wi. M panse w lan move bò a wi. Èske ou menm, kòm ou p ap janm ka rive nan plas prezidan, èske w te ka fè sa Mickey ap fè la? Sa Michel Martelly ap fè la? W ap radote moun k ap piye kès leta yo nan ki nan ki bò yo menm? Ou dèyè plas, yo pa ba ou l. Ou fache. Se raketè w ye, se raketè w konn fè. Fè raketè w fini. Ou pa wè pòch ou plen kounye a avèk lajan rakèt. Peye mennen yon pil moun nan yon fucking djaz ap vwayaje. Moun ki pa konnen mwen m ap fout tout sa yo deyò. Nou fè m enève, nou enève m twòp. Bann chen. Ap fè rakèt. Pati yon pil moun nan djaz. Chak tèt moun se 7000 dola. W al Kanada, w al Etazini, w al Lafrans. Sa k pa konnen, pa konnen. Men sa k konnen, konnen. Don Kato fè respè w wi. Pa met tout ti kaka chat ou deyò wi. Pito w antre nan kòkiy ou. Vote Lamòt. Ou menm tou Don Kato vote Lamòt. Kochon! Vote Lamòt. Kote w la? Ki moun ou ankò a? Ansyen senatè Moïse Jean Charles. Vote Lamòt. Enbesil. Vouzan Lamothe. Anel Belizaire. Vouzan Lamothe. Vote pou nou gon lame solid ankò. Vote. Vouzan Lamothe. Mèt André Michel, swadizan di yon avoka. Bon kote l al nan dwa sa. Vouzan Lamothe. Godio, vouzan Lamothe. Woudije, vouzan Lamothe. Tout nèg ki pa vle peyi a mache a, vouzan Lamothe. Vouzan Lamothe. Ayisyen, m te pale pou Michel Martelly. Mwen m pa t pale pou granmesi. Fwa sa m ap pale pou menm koz la. Nou wè m pa t ban n manti. Nou kwè nan mwen, m konnen n kwè nan mwen. Vote Lamothe. Vote Lamothe pou n gon peyi, menm jan ak tout peyi. Hein? Vote Lamothe, epi pou l ban m premye minis touris la kòm Prime Minister. Angle, angle sa fout fè m fou. Pou l ban m premye minis kilti an kòm premye minis nan peyi a. E pou n gon peyi, pou n ap vanse, pou pi devan. Pou n pa tout tan y ap rale n fè bak, fè bak, fè bak, fè bak. Vote Laurent Lamothe pou yon chanjman total, kapital. Epi, m pale. Pwen bar.